Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa a. Wendy El Moreno ap prezante w yon nouvo videyo sou chanèl sa a, ki titre Sa w pa t konnen de Sarodj Bertin. N ap kite w avèk ti videyo sa a pou w ka konn kòman pou w abòne w. N ap tounen, n ap pran ti poz. Bon nou tounen. Sarodj Bertin se yon jèn ayisyèn ki ap evolye nan Repiblik Dominikèn. Li fèt nan vil Pòtoprens le 8 novanm 1986. Sa vle di kounye a li gen 33 zan. Manman l te rele Mireille Durocher e papa l rele Jean Bertin. Li fè etid inivèsitè li nan yon inivèsite ki rele Iberoamerica, Iberoamerica nan Santo Domingo, e la l te etidye dwa. Li te konn travay nan yon show ki te konn fèt sou chèn 7 nan Repiblik Dominikèn ki rele Aquí se habla español. Li vin kite chèn nan, li vin pa travay la ankò, li vin al etidye teyat nan Hollywood e li se yon gwo aktris entènasyonal. An 2010, li te patisipe nan Miss Univers e li te reprezante Ayiti. Se Ayiti li t al fè lonè l e li te di l ap fè lonè peyi l kenpòt kote li ale. E li fè lonè peyi a vre. E li reprezante Ayiti e li toujou di ke Ayiti se yon peyi li renmen anpil, anpil, anpil e li prè pou l bay tout sa l genyen pou peyi l. Li toujou pran sa kòm slogan l, De Haití pa'l mundo. E l toujou di sa tout kote l ale, De Haití pa'l mundo. Sa k vin plis enterese m nan li a, sè ke li pale plizyè lang, li pale kreyòl an premye, li pale espanyòl tankou se te yon dominikèn, e osi l ka degaje l nan fransè. E l fè rankont avèk anpil gwo atis nan mond lan deja, tèlke 50 Cent, Will Smith, Jason Derulo. E li menm feat avèk yon gwo atis dominiken, yon gwo atis dominiken ke yo rele Mozart La Para. Sou non sa ke tout dominiken rekonèt misye. Misye se yon nèg ki gen popilarite anpil. Se sa k fè se misye Sarodj chwazi pou fè videyo mizik li a. E se premye videyo mizik li ofisyèl antanke atis ayisyèn ki chante espanyòl. E m kwè se sèl atis ayisyèn ki chante espanyòl nan moman an. E videyo li a, pandan n ap pale la, videyo a gen plis ke 2 milyon view nan sèlman 2 semèn. Plis ke 2 milyon view nan sèlman 2 semèn, sa se yon siksè total pou Sarodj Bertin, ki ap fè yon bon siksè sou rezo sosyo yo la. E Sarodj Bertin se yon gwo mannken, e se yon gwo mannken ki fè kòb nan fè piblisite pou rad. Bèl rad ki alamòd. E li toujou itilize slogan l lan nan tout sa l ap fè nèt, ki se De Haití pa'l mundo. E fi sa eksprime lanmou ke l genyen pou Ayiti nan tout sans. Kit se te nan mizik, kit se te nan travay li, li toujou di l se yon Ayisyen e l ap toujou reprezante nasyon li. E li renmen peyi l, li p ap janm pa renmen peyi l. M ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki te rete gad videyo a jiska lafen. Bye bye, n ap rewè ankò a la pwochèn pou yon pwochèn videyo. Bye bye.